moun la li menm li travèse w nan fwontyè an. E avan tou m ap konseye w si toutfwa ke ou vini nan moman pou al travèse, sa vle di m pa konseye w pote anpil bagay, sa vle di kidonk yon gran malèt si toutfwa ou gen yon timoun avèk ou paske sa pral depan de gid ou kontakte a, w ap pral gen pou mache anviwon inèdetan ou dezèdetan ke w ap pote chay sa sou do w. Sa fè mwen pa garanti yon moun pote anpil chay le moman ke ou pral travèse. Gid sa li menm, lè l fin travèse w, l ap travèse w nan pati Etazini an, depi w. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Bon, jan ke nou kapab wè la la, mwen panse aprè dènye videyo ke mwen te fin fè, mwen te montre nou ke mwen te an vwayaj. Bon, aktyèlman la mwen nan otèl ke mwen te gentan rive, men sa vle di nou konnen vwayaj la se te yon vwayaj ki te vrèman long e mwen te jije ke nesesè pou mwen te pran yon jou repo. Aprè sa pou m kapab kontinye avèk aktivite. Bon, maten an la mwen leve bonè, sa vle di e ke vizaj la make yon ti jan fatige, men sa pa anpeche ke mwen prale pou m al kontinye fè travay la pou nou, jan ke mwen te pwomèt nou an. Bon, nan pati videyo sa, de kisa ke mwen pral pale, nan pati videyo sa, m ap gen chans pou m ale nan fwontyè lan, fwontyè kote ki separe Meksik avèk Lèzetazini, e m ap gen chans tou pou m esplike nou kèk bagay. Sa vle di, m panse se objektif videyo sa maten an la, se videyo sa ke m pral fè an la, e sa k fè m ap jije ke l nesesè pou m antre pi fon ke posib, kote m kapab rantre nan fwontyè a pou m montre nou. Bon, mwen pa konnen akoz de maladi an ki jan de restriksyon ke yo mete, paske akoz de maladi an la, yo gen dwa vin yon ti jan vin fè bagay yo vin pi difisil, men mwen, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m kapab eksplike nou oubyen rive o pwofon jan ke m te rive an, pou m kapab montre nou kòman sa ye, kòman lè moun yo vini isit lan yo travèse e kòman kesyon travèse Lèzetazini an ye pou moman ke n ap pale an. Bon, se sa k fè m ap toujou di w, si w pa t ko fè sa, ki se abòne avèk chanèl la, m ap toujou konseye w pou abòne avèk chanèl la paske w p ap rate, paske mwen menm pèsonèlman m ap travay pou ou, paske m panse moun ki wè yon videyo pati 1 y ap wè se te yon vwayaj vrèman long ke mwen te fè jis pou m te kapab vin satisfè nou. Se sa k fè tou mwen menm fòk nou ban m sa kòm rekonpans ki se abòne avèk chanèl la pou nou ede kominote sa li menm li grandi. Bon, aktyèlman la mwen nan otèl, mwen p ap tèlman pale fò paske otèl la gen anpil moun ladan l, se sa k pèmèt ke mwen pa ka pale fò jis pou deranje lòt moun yo. Bon, m panse san anpil pale, m ap toujou di w rete nan videyo a, nou prale pou lòt pati a. Nan zòn fwontyè lan, n ap kapab wè tout ri yo menm yo pratikman, oubyen tout anons ke yo mete yo pratikman an anglè. Paske nan moman la nou pa rete anyen pou nou rive Lèzetazini, prèske pa gen anyen menm ki rete prèske la. M panse nou la, nou pral viv yo avèk mwen. Nou pral gen pou nou wè kòman sa ye. Fòk mwen di nou tou, nan fwontyè sa ke mwen prale a, se nan fwontyè egzakteman kote lè toutfwa Meksiken yo menm yo gen viza e moun sa ap travèse al Lèzetazini, paske m kapab di nou, 80 pousan moun nan zòn Tiwana, nan zòn sa ke m ye a la, se Lèzetazini ke yo travay. E fwontyè sa li menm, se nan fwontyè sa kote gen anpil Ayisyen konpatriyòt nou yo k ap vann, jan ke mwen te di deja, gen anpil ladan yo k ap vann dlo, k ap vann bonbon, k ap vann kèlke choz ke moun yo menm yo kapab achte nan wout. Sa vle di sa k vin pèmèt nan moman epidemi an la, sa vrèman afekte yo. Sa vrèman afekte yo anpil paske nan moman epidemi an, m kwè kantite moun ki konn la, yo pa la ankò. Bon, jiskaprezan mwen pa konnen egzakteman kòman fwontyè a ye avèk nòmalman. Sa vle di nòmalman fwontyè a konn gen anpil moun. Bon, sa vle di mwen rete sèlman pou mwen rive, pou mwen viv eksperyans lan ak de zye pa m, epi nou menm tou n ap gen chans pou nou viv eksperyans la avè m, pou nou wè ki kantite de moun, ki jan de prevansyon. Bon, nòmalman toujou gen moun, daprè mwen menm, toujou gen machin, men li pa yon grann kantite jan ke li konn ye nan tan nòmal yo. Sa ke nou kapab wè, bon, pou kantite machin ke mwen wè la, kanbyen menm toujou gen aktivite, byen ke aktivite yo gen dwa anbwate nan yon 20 pousan, pou m byen di, nan yon 20 pousan, paske gen machin, tout sa yo se machin ki pral rantre pou travèse Lèzetazini. Pou moman la, mwen pa wè Ayisyen nan fwontyè a la. Bon, mwen pa konnen egzakteman èske se akoz de maladi yo ke yo, akoz de maladi a ke yo yon ti jan diminye vini nan fwontyè a vin vann. Bon, sa vle di moun mwen wè yo la se pratikman Meksiken. Mwen apèn wè yon Ayisyen aktyèlman la, m ap gade m wè si mwen kapab ba l yon ti zoom, paske mwen pa vle vizaj lan parèt sèlman, mwen jis vle fè nou wè Ayisyen an. Bon, se li ki lòt bò a la k ap mache, k ap regle ti aktivite li, jan ke nou konnen l deja. Bon, sa vle di se konsa sa ye. Bò sa, se machin toujou k ap travèse pou San Diego. Bò sa osi, se menm bagay la. Nou kapab wè nan sa nou wè ki an stil pon, yon pon an, se limit lan. Toutfwa ke yon moun travèse la, ou deja nan tèritwa ameriken an. Sa vle di aktyèlman la m ap mache nan tèritwa meksiken an. Bon, si n ap byen gade lòt bò a la, m pral bay yon ti zoom, n a pral wè drapo ki se drapo ameriken an. Li menm k ap flote nan bò lòt bò a la. Edifis ble a nou kapab wè la, se imigrasyon Lèzetazini ki sitiye li, epi jis pou yo kapab fè sa ke yo dwe fè, dirije kesyon bagay moun yo. Bon, m panse se yon bagay ki, menm gentan wè yon polisye k ap fè mwen siy ke pou m pa kontinye pi devan. Bon, mwen pa konnen èske se yon ti jan vin pi redwi. Nòmalman, sa ke n ap gade pa lòt bò a la, se bò Lèzetazini an, tout machin sa yo la yo menm, yo gen pou yo pase yo nan skanè, pou yo kapab skane machin sa yo, pou yo kapab wè èske yo pote yon bagay ki ilegal. Sa vle di kèlkeswa se yon grenn fwi ke moun nan ap pote travèse pa lòt bò a, m panse y ap bloke li. Machin sa yo se machin ki pwòp nan yon sans, sa vle di pa gen anyen ke lalwa pa asepte yo travèse. Sa vle di yo make sure ke machin yo menm yo nòmal, yo pa gen okenn difikilte. Bon, se bout sa ke mwen menm pèsonèlman mwen rive, paske aktyèlman la mwen nan fwontyè la, mwen pa rete anpil pou mwen mache, m pa kwè pa rete 10 machin devan m nan la pou mwen travèse. Sa vle di mwen panse mwen nan limit mwen, nou kapab jwenn ti lepè sa, se menm aktivite sa yo moun sa yo ap fè, vann nan avèk machin yo k ap travèse yo. Bon, nòmalman, kòman kesyon vann nan ye nan fwontyè a? Kòman kesyon vann nan ye? Men kòman sa ye? Sa vle di, an m kapab di ou non, ekonomikman li plis ede moun sa yo lè ke y ap vann nan fwontyè a ke travay nan yon konpayi legal nan Meksik. Sa vle di yon moun kapab twouve sa li dwòl nan yon sans, men sa vle di ekonomikman li ede moun yo plis paske nan moman la se dola, toutfwa ke moun sa yo menm yo vann se an dola, la prèske pa gen peso ki pale. E sa vin pèmèt tou ke w ap jwenn anpil Ayisyen, epi dèfwa m pa ka bay moun yo tò. Byen ke sa y ap fè a kanmenm li gon konsekans ladan l, paske lè w ap travay konsa ou pa gen segou l, e si toutfwa w ta vin arive malad, lè konsa ou pral gen pou peye yon sòm lajan ke ou pa t menm gen sere. Se nan sans sa li gen yon konsekans ladan l, men m kapab di w nòmalman yo fè plis kòb, moun yo fè plis kòb paske nan moman ke y ap vann, y ap vann konsa paske se an dola, paske moun nan gen dwa achte ti galon dlo a nòmalman, yon egzanp, nan men yon biznisman pou 1 dola, epi l vann li nan fwontyè sa, nan liy nan la pou 2 dola, li gentan fè 1 dola sou ti galon dlo a ke l vann nan. E an menm tan, moun nan gen dwa achte 3 galon dlo nan men l, li ba li 5 dola, epi l di w pa gen pwoblèm, ou mèt tou pran 2 dola. Kanbyen menm se yon benefis ke moun nan li menm li gentan fè, ki diferan avèk yon travay lè toutfwa ou gon travay stab, ou oblije ap travay 1500 peso, se li ke w ap resevwa chak semèn, ou pa gen anyen ke w ap resevwa de plis, ki diferan, men toutfwa ke moun nan li menm l ap travay nan yon fabrika, jan ke yo rele l isit lan, oubyen nan yon empresa, nan yon konpayi antrepriz, moun sa li menm, li gen seguro, seguro a kidonk toutfwa moun sa malad, li gen lopital gratis nan peyi an. Sa vle di li gen yon seri de plis pòt ki ouvri pou li, lefèt ke moun sa li menm li pral gen pou l renouvle dokiman li, li jwenn papye l fasil, li jwenn lèt li fasil, ki diferan avèk moun k ap fè anpil kòb la, e bagay sa yo yon ti jan vin pi liks pou yo nan yon sans, paske yo pa gen lèt de travay e yo vin gen difikilte. E sa k fè w ap jwenn anpil Ayisyen, yo gen dwa fè tout tan ap travay nan fwontyè a, men kou papye yo rive nan pwen pou yo ekspire, yo oblije al fè yon 2 mwa nan yon fabrika epi pou yo kapab renouvle l. M ap di w mèsi lefètke w te fè gran pakou sa avèk mwen, kidonk ale nan fwontyè a, ale vizite kòman aktivite yo te ye nan fwontyè a konplètman. M panse mwen pa t atann ke mwen t ap jwenn tout kantite de mouvman sa yo nan fwontyè a, kidonk kantite trafik sa yo nan fwontyè a. Mwen te atann ke mwen t ap jwenn yon trafik ki te yon ti jan pi. Lè moun nan li menm li soti Brezil, Chili, avèk yon timoun ke li gen aksè pou l antre Lèzetazini an, se pa la ke moun sa li menm li pase nan fwontyè ke mwen sot montre nou an. Donk, m panse mwen pral ba nou yon eksplikasyon brèf sou kòman sa ye nan moman ke m ap pale a. Sa vle di mwen p ap pale de sa k gentan pase, kòman mouvman an te ye pou travèse Lèzetazini avèk timoun nan. Mwen p ap pale pou sa k pral vini au futur, sa vle di m ap pale egzakteman de moman ke n ap pale a la. Bon, nan moman ke n ap pale a la, toutfwa ke yon moun soti Brezil, Chili, oubyen li gen yon timoun avè l, oubyen li te isit Meksik, li fè yon timoun, li rantre timoun nan, oubyen li te isit Meksik, li fè yon timoun, oubyen li rantre yonn ke li te gen ann Ayiti. Sa vle di, moun nou konnen deja, moun sa li menm li gen posiblite pou l rantre Lèzetazini. Men kòman rantre Lèzetazini an ye? Si toutfwa mwen gentan di se pa nan fwontyè sa ke moun sa pase, kòman moun sa li menm li kapab ale al antre? Bon, nòmalman, men kòman sa ye, sa vle di, nan moman ke n ap pale a la, moun nan ap bezwen pou l gen yon gid, Kidonk gid lan li menm se yon moun k ap oryante l kòman bagay yo ye oubyen yon moun k ap vann li kat pou moun nan li kapab travèse fwontyè lan. Kòman sa ye? Kiyès moun ki fè jan de aktivite sa yo? Bon, se Ayisyen parèy nou ki kapab oryante w, ou kapab pran moun sa kòm yon gid, ou peye moun nan yon ti kòb li, jan ke nou konnen deja, se an dola, paske bagay yo pratikman fèt an dola isit lan, w ap peye Ayisyen, mwen pa konnen egzakteman, mwen pa ka di w ki pri ke ou kapab peye sa. Sa vle di w ap peye moun nan, nòmalman, epi moun sa li menm, l ap gen pou l oryante w nan wout lan, pou l kapab di w kòman sa ye. M pral eksplike w kòman pati vwayaj lan ye, kòman moun nan pral oryante w e kòman sa ye. Gid sa li menm l ap gen pou l oryante w vè direksyon kote pou al pase an. Sa vle di moun sa yo menm yo gen kote yo m panse egzakteman ke yo mennen w. Yo pa mennen w nan yon fwontyè dirèkteman. Moun sa yo menm mennen w, yo mennen w nan yon andwa ke kote ki pa gen yon gran mi ki bare. Sa vle di se pa yon mi ki bare, sa vle di m panse se avèk yon seri de fil ke yo bare fwontyè lan. Moun sa li menm li travèse w nan fwontyè an. E avan tou m ap konseye w si toutfwa ke ou vini nan moman pou al travèse, sa vle di m pa konseye w pote anpil bagay. Sa vle di kidonk yon gran malèt, si toutfwa ou gen yon timoun avèk ou, paske sa pral depan de gid ou kontakte a, w ap gen pou mache anviwon inèdetan ou dezèdetan ke w ap pote chay sa sou do w. Sa fè mwen pa garanti yon moun pote anpil chay le moman ke ou pral travèse. Gid sa li menm, lè l fin travèse w, l ap travèse w nan pati Etazini an. Toutfwa gid sa li menm li fin travèse w kote l dwe travèse w lan, sa vle di l p ap ka rive sou tèritwa Etazini an, sou tèritwa ameriken an. Toutfwa ke moun sa li menm li fin depoze w kote l depoze w lan, ou menm w ap gen pou pran direksyon, l ap di w, l ap oryante w, e l ap di w kòman pou w travèse pou ale, kisa lè w travèse pou ale, kisa w al fè, w ap chèche pou imigrasyon ameriken yo ye yo menm, epi w ap pote tèt ou bay pou moun sa yo menm, se moun sa yo ki pou al mete w nan prizon, jis pou yo konnen, epi al kapab etidye dosye w, èske si y ap lage w, oubyen y ap depòte w. Se konsa mouvman an ye kounya la, jan ke m gentan eksplike l deja. W ap gen pou jwenn yon gid isit Tijuana, toutfwa ke ou vini nan zòn Tijuana pou travèse, w ap chèche yon gid. Gid yo yo menm, presizeman se Ayisyen yo ye, Ayisyen fò m panse pa yo pale menm lang avè w, e w ap gen pou negosye avèk yo, yo menm y ap oryante w vè wout lan ki kote pou w ale, epi m konseye, jan ke m te di l deja, pa pote anpil chay, epi n ap gen pou n fè ti mache, epi aprè sa w ap chache pou jwenn otorite yo, yo menm ki nan raje yo k ap veye moun, paske se nan yon zòn raje li ye, ki nan raje yo k ap veye moun, epi yo menm y ap pran w, y ap al mennen w nan prizon, zòn prizon, sa vle di kote pou y al jije w, pou yo kapab konnen èske y ap libere w, èske y ap lage w. Men pou moman la, men kòman sa ye, sitiyasyon an li vrèman konplike nan moman n ap pale a, paske nan moman akoz de maladi an la, yo depòte anpil moun, presizeman nan semèn ki sot pase a la, yo depòte 49 timoun, 49 timoun, lè m di w sa, se moun ki te akonpanye avèk manman, papa, te akonpanye avèk moun sa yo. Bon, yo depòte moun sa yo pou yon rezon ou yon lòt, pèsòn pa konnen egzakteman ki rezon k pèmèt ke yo depòte moun sa yo, men moun sa yo menm se te yon gwoup moun ki t al fèmen nan moman ke n ap pale yo la, epi yo depòte tout moun sa yo nèt avèk timoun sa yo, moun sa yo aktyèlman la yo ann Ayiti. E gen menm moun ki te pase avèk pwòp pitit pa yo, yo depòte yo. E sa k fè nan moman an la, m panse li pa vrèman moman pou yon moun ta vini travèse kèlkeswa pa gen timoun. Men mwen, m ap toujou la, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye la pou m enfòme w. Sa vle di jan ke nou konnen, nou kapab wè l lan, se nan otèl la mwen ye jiskaprezan. Mwen te vle jis tèmine videyo a isit lan, anndan an pou nou, pou jis pou m te kapab eksplike nou kòman sa ye. Bon, sa vle di se. Bon, mwen espere ke videyo sa li menm li te enfòme w e li te aprann ou kèk bagay tou de fwontyè lan. Paske si toutfwa nou gen dout, m ap toujou kite nimewo telefòn mwen kote n ap ka toujou ekri m sou WhatsApp. Sa vle di pou nou poze m kèk kesyon ke nou vle. Sa vle di mwen bay enfòmasyon sou kesyon viza pou Meksik, kòman ou kapab entegre w nan peyi an, kòman dosye pwosesis imigrasyon yo ye isit o Meksik. Sa fè m ap souvan kite, m ap kite nimewo sa nan bwat, m ap kite nimewo a nan videyo a, kote n ap kapab ekri m si toutfwa li. Nou vle ta, nou ta vle fè sa, e si toutfwa nou ta vle kite yon kòmantè, m ap toujou konseye nou kite yon kòmantè pou mwen, epi toujou pataje videyo a jis pou nou kapab ankouraje m. Bon, mwen rete sèlman pou m di nou m ale, randevou pa m nan se pou yon lòt videyo.